An gade pandan 10 an, l t ap fè 1 milya dola, yon prezidan parèt, li koupe l, sa fè l mal. Mwen konnen l di. Men, se ou ki te ban m pouvwa pèp la. Se sa w te voye m fè. E se li m kòmanse fè. E se li m mande w jodi a pou sistèm sa a, pou tou met men, pou nou met men ansanm. M pa menm di ansanm avè m sèlman non, ak tout moun. Ke moun ki vle kenbe sistèm nan jan l ye a, ke moun ki se privilejye sistèm nan men ki pa konprann sa, ke moun ki se viktim sistèm nan. An nou met tèt ansanm pou n chanje l paske yon lòt tranzisyon ankò se yon tranzisyon de twò ke l ap ye. Pwochèn kesyon. Mèsi, mwen se Robinson Geffrard, m ap travay pou jounal Le Nouvelliste. Mesye le Prezidan, de kesyon fème rapidman. Èske nou, dènye jou sa yo, pran yon firm etranjè ki pou asire sekirite w? Dezyèmman, ou kritike anpil sistèm nan ki, selon ou menm, ta a la baz tout sa k ap pase la nan peyi a. Men, ou pa janm site non moun ki nan sistèm nan. Èske prezidan pa gen kouraj ase, kòm le chèf de Leta, pou ke li di men kiyès ki nan sistèm nan, men kiyès ki karakterize sistèm nan? Èske ou gen kouraj pou fè sa? Dezyèmman, ou yon ti kras flou sou demisyon w. E tout moun k ap tande la, mesye le prezidan, yo bezwen konnen yon sèl bagay pou ke yo konnen kòman y ap kapab oryante yo. Èske lekòl pral ouvè? Èske aktivite yo pral reprann? E sèl bagay sa, se èske w ap demisyone, mesye le prezidan? E ki responsablite w nan jan peyi a ye la, paske ou lage tout responsablite a sou do sistèm nan, responsablite pa w nan sitiyasyon peyi a jodi a la, mesye le prezidan, kisa l ye? M ap tou reponn ou pa fin kesyon an. Pou m di w, m te pale a pèp la depi talè a, m di l sa, chay la se sou do m ye paske m t al nan kanpay. M pran l. M gen tout responsabilite pou fè peyi a fonksyone, sa vle di bòn mach enstitisyon yo. Se sa konstitisyon an nan atik 136 la di. Men m vle reponn ou tou pou m di w ke mwen retounen ankò avèk li pou m di w mwen pa mande nou li konstitisyon an. Pou m konprann pandan ke m gen chaj pou m fè tout enstitisyon yo mache, men pou m li kontrent yo pa rapò a yon gouvènman. Lè yon prezidan monte, kisa k fè l fonksyone? Se administrasyon piblik la. Administrasyon piblik la, kiyès ki nan tèt li? Se yon premye minis. Sa vle di gouvènman an. Sa vle di lè yon peyi nan sitiyasyon de prekarite konsa, li fè 8 mwa san gouvènman, pèp ayisyen an, li ka konprann rès la. M ap reponn ou, m ap retounen nan tèt kesyon an. Pa gen yon fim etranjè ki vin asire sekirite prezidan. Li ap fèt konsa depi lè lapolis nasyonal yo egziste. Sa vle di depi nouvèl è a kote pa t gen lame anndan peyi a. Toujou genyen, se sa yo rele des firmes d'évaluation ki vin evalye sekirite prezidansyèl la an jeneral. Sa vle di li te fèt sou prezidan Aristide, li fèt sou prezidan Préval, li fèt sou prezidan Martelly, li fèt, l ap fèt sou prezidan Jovenel jodi a. Se sa yo rele an anglè on assessment. Se sa k ap fèt la a. E sesi, mwen vle sa klè pou tout moun, e yo, lè sa ap fèt, moun sa yo, yo nan tout sfè sekirite a nèt pou yo kapab reevalye sistèm nan, pou yo wè ki fay ki genyen, ki sa k pou korije, e se sa k ap fèt jodi a. Dezyèm pwen an nan kesyon an, ou pale de lavi ki pou reprann, ou pale de se sa tout moun ap tann. Jodi a m reponn pou m di ke mwen p ap reponn ou kesyon pa kesyon, men m ap reponn ou pou m di w si se sa tout moun t ap tann, nou pa t ap gen konferans de près sa jodi a. Tout moun ap tann yon sèl bagay. Moun yo ap tann lavi miyò. Pèp sa ki devan m nan la k ap pale, k ap tande m, k ap gade m nan la, l ap tann pou l gen sekirite. L ap tann pou l gen lavi miyò. L ap tann pou l ka voye pitit li lekòl. Se sa l ap tann. Men mwen menm mwen di l tou, jodi a, pou bagay sa yo. Pa egzanp, pwoblèm pou met sekirite nan peyi a, polisye yo se frè yo, se sè yo ye. Pwoblèm pou met sekirite nan peyi a, moun k ap travay nan domèn sekirite anndan peyi a, se de Ayisyen menm jan ak tout moun yo ye. Nou menm n ap travay. N ap travay pou ke lavi ansanm avèk tout aktè yo, li reprann anndan peyi a. Men sa m vle di w, mwen vle di w ankò, zafè reprann lavi pou lekòl reprann nan peyi a, nan tout peyi kote k gen lagè, toujou. toujou gen lekòl. Se responsabilite nou tout. Se responsabilite pa m an premye, e mwen menm m ap pran chaj la pou m di nou ke avni peyi a, li depann de lekòl. Li depann de chak moun ki la a, paske fiti peyi a, se jenès la. Jenès la k ap gade m, k ap tande m la, jenès inivèsitè la. M vle pale avèk nou. M vle di nou jodi a, peyi nou reve demen an, se jodi a pou n kòmanse konstwi l. E jan pou n kòmanse konstwi l, jenès inivèsitè la, se yon sèl jan. Se lè nou an kapasite pou nou kanpe pou n di ke sistèm sa nou bouk avè l. Jounalis la sot poze m kesyon pou m nonmen non. M ap di l sa. Kòm prezidan peyi a, m pa la pou m antagonize gwoup avèk lòt gwoup. Kòm prezidan peyi a, mwen pa la pou m di ke men moun k ap fè mal, men sa k ap fè byen. Men pèp la, suivez mon regard. N a konprann de kiyès m ap pale. Pèp la, gade m dwat nan zye pou n konprann ke jodi a, lè yon moun vin mande pou gon kontra k fèt, lè w gade pou Leta peye 10 milya dola pou 10 an, suivez mon regard, pèp la wè kiyès m ap pale. Pèp la, lè yon moun fè yon kontra pou jere santral elektrik edh, Leta ba l yon kontra 891 mil dola pa mwa, yo siyen l pandan 10 an. E yo fè 10 an y ap touche l. Lè yo pral renouvle l la, m koupe l. Suivez mon regard. N a wè kiyès m ap pale. Mèsi anpil. Mèsi, mèsi mesye le prezidan. Vwala, se te konferans de près prezidan Jovenel Moïse nan Palè Nasyonal. Vwala. Telespektatris, telespektatè, oditris, oditè, se la nan entènèt, nan retransmisyon sa a, nou te an dirèk nan.